Zanmi, frè m ak sè m yo, bonswa. Bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. Et le monde a changé par rapport aux 10 dernières années. Et tout a changé, tout a été basculé par le changement de la technologie. Et ça fait quelques années, lè dyaspora, espesyalman Ozetazini, te ka konn bezwen yon fi, yo te ka al pran l Ayiti. E 2021 an, se vrèman diferan, gras a teknoloji mete tout kaka chat, otreman di, tout kòken deyò. Li vrèman fò e difisil, e avèk tan de mekanism de satisfaksyon ki la e ki fè ke moun p ap ka fè yo. Paske fanm ayisyèn nan kòken, an patikilye, epi gason ayisyen an kòken tou epi l tou nan manch. W ap wè te gen yon karans de gason Ozetazini, epi gen de dyaspora akayik tou nan tan lontan ki te konn vin chèche ti fanm andeyò kèlkonk ki te panse ke yo te sensè kwa. Paske yo t ap viv nan yon reyalite. Jodi a se un peu diferan e kèk nèg ki gen entelijan e ta sipoze chwazi moun nan tèritwa kot l ap viv lan. Gen anpil nèg ki fè sakrifis epi yo fè sakrifis epi yo fè sakrifis epi yo antre moun tou sa e lè yo rive yo konn pa renmen moun nan vre. Poukisa w oblije ap viv a yon moun ke ou pa renmen? Poukisa w ap viv a yon moun ou pa santi w alèz avèk li? Poukisa tou, antanke èt imen ki ta dwe konsyan, lòske yon moun fin peye yon biyè davyon pou l travay pandan dèzane, ou pa konsyan, li retire w nan labou, otreman di li retire w nan pousyè, li mete w nan klimatizè, kounye a ou aji san respè? Gen posibilite jounen jodi an, avèk la venue de la technologie, menm jan w wè legliz toutouni jodi a, èt imen yon ti jan parèt toutouni tou. Gen posibilite ou de konsyan, lòske moun nan te retire w nan mizè, epi lòske li te rapwoche w kòm yon konpay, li panse ki t ap enpòtan, epi ou ale. Ou kite l pou kò l. An jeneral, ou pa renmen yon moun, an reyalite ou pa ta sipoze manje kòb li. Kit fi, kit gason. Ou siyen yon pakt lòske ou pa renmen yon moun, ou pa sipoze angaje avè l. Poutèt ti sivi, poutèt ti zo. Se vre ou sot nan yon peyi pòv. Men ou dwe aji avèk pèsonalite, ou dwe aji avèk karaktè, ou dwe aji avèk santiman kwa. E mizè jounen jodi an ap pèmèt yon fanm ayisyèn bouche nen li, li bwè labou santi a. Mizè an jeneral ap pèmèt ke gason ayisyen bouche nen li bwè labou santi a. Men tout moun pa konsa an reyalite. Paske gen kèk efò w fin fè e li pa pèmèt ou desann vizaj ou, ou desann figi w. E kèlkeswa kote w ta ye sou planèt la, m konnen depi w fè efò, w ap jwenn rezilta. Mwen konnen sa. E avèk le tan, nou ka eseye chanje atitid jiskaske nou kapab, m panse ke nou kapab vin kapab mye. Anpil nan nou preokipe nou de lòt moun e k ap byen viv, nou ka wè moun sa gen Hilux la, nou vle genyen l tou. Tandike nou te konn ap moute bourik. Wi nou te konn moute bourik. Posibilite nou pa vle tann lè n, nou sitèlman presipite vè le dola ameriken, nou sitèlman presipite vè euro, li pèmèt nou fè kenpòt tenten, kenpòt gabji. Bride pasyon yo. Ok? Bride pasyon yo. Tann lè ki rive ki koresponn nan. Pa achte lanmou. Ou menm pa aksepte moun vin achte kè w, le fè ke ou pa renmen l. Apre kèlke zane ou pral viv, kòman timoun yo pral viv kounye a? W ap viv yon kote ke, w ap viv a yon fi, kote manman timoun yo pa la, kote papa timoun yo pa la. Sa se yon bon pwoblèm la, bon pwoblèm. Se ki fèt, mwen chwazi gen yon sèl madanm. Paske m pa vle ke pitit mwen yo pral vin gen yon opinyon kontrè. M gen 2 pitit, m chwazi ba yo yon estanda de vi. E poutèt sa m redi pou yo, m prefere fè overtime. M prefere neglije kèk bagay pou m bay pitit mwen yon estanda de vi ke m pa t janm genyen e yo pa t janm oze ofri m, menm a pa lefò yo pa t montre m. Men pitit mwen yo, si le fils ne dépasse pas le père, pas de progrès. Mwen travay d'arrache-pied afin ke pou m kapab bay pitit mwen yo. Abòne a chanèl la epi banm sipò, banm like, banm subscribe selon volonte pa w. Dakò. Amos el Conquistador. Bon kouraj.